Salut tout le monde, kijan nou ye? Èske vizaj sa a pa t manke nou? Bebe ranje figi w byen paske la, wè la m pral vannen, m pap di rès la, m pral vannen grenn ou. So, timoun kijan nou ye? Jan ke nou wè la, sa e mwen m Abe. Jodi a n deside fè yon ti pale ansanm avèk nou e deside fè yon ti jwèt ansanm avèk Be tou. Èske se yon jwèt li ye? M pral eseye kenbe Be paske dènyèman l tèlman ap ban m manti, m pral gade pou m wè si devan fanatik mwen yo, fanatik li yo, si l ap toujou ban m manti. Jan w ap gade la, n gen vè epi n gen yon po ki plen dlo. Chak manti Be ban mwen, m ap jistifye yo, epi l ap bwè yon vè dlo. L ap bwè tout. Wè la, si po a fini, m ap retounen plen l. Talè, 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 talè. Kòmsi Maïka, m sot bwè dlo deja, ou pral fè m bwè. E pa ki konsène w, frè m. E pa gen leval pipi. Talè, kòman jwèt la? Pa gen leval pipi. Menm si w gen pipi, w ap ret la. Bon, pa ou kòmanse pipi kenbe. Ah, w ap pipi sou ou. Kòman jwèt la ye, Maïka? Kòman jwèt la ye? Men m ap poze w kesyon. Lè ou ban m manti, bebe chita dwat. Sa va. Lè ou ban m manti, w ap bwè yon vè dlo. Ok. E konsa. Jodi a jwèt la e pou mwen li ye. Pa gen kesyon w ap poze m, se mwen k ap poze w kesyon, frè m. E si l pa fin twò manti? Ki zen sa? Wi, men kòmsi w bliye. Non, non, tout manti se manti, pa gen kesyon si l pa fin bon manti ou pa. Tout manti se manti. Gen kòmsi. Gen ti manti, gen gwo manti. Tout manti se manti, frè m. Pa gen bagay sa devan Bondye non. Ranje kamera pou yo. Ranje kamera bebe. Konsa. Ya. Ok. Tout manti se manti. Tout manti ou ban m la, cheri, w ap bwè sa. Ok. Ok. Men avan tout timoun, kite m fè yon ti raple nou. Sa va. Mèt bouje. Mèt bouje, bebe? Ya, sa va. Bebe tèlman renmen swe timoun, se yon bagay grav. Wè la, l voye vantilatè sou li la, k ap ba l van. E si n ta tande bri an, konnen e li k pa ka sipòte chalè. Bebe, kijan mwen avè w te rankontre? Maïka, sa pa kesyon non. Sa pa kesyon, jisteman. Sa pa kesyon? Ok. E èske m te gentan di w kilè m ap rantre nan kesyon m yo? Bebe, jeneralman nan relasyon, se fi k toujou raple w dat. Anfèt, m raple m, men. Ah, wè la, kite kesyon sa. Kite sa pou mwen kesyon. Kite m pale kounye a. Wè la, wè kesyon sa la, e la m pral kole w la. La, mwen pral kole bebe. M pral kole bebe, bebe pral kòmanse bwè dlo. Kite m fè yon ti pale. Timoun, mwen menm avèk B, avan nou ansanm, nou te zanmi. Nou te bon grenn zanmi. B te konn ap rakonte m tout ti istwa l. Istwa ki dwòl B te konn ap di m. E ou konnen fi, m pa konn twò ba l twòp non, m pa konn se kalalou B te manje, tèlman l te konn ap vide yo. Non, m pa di sa menm, m pa. B pran gaz, ok cheri, se pa sa m t ap di, ban m di sa m di a. Ok nana. Pafwa, pou gen, gen de bagay ou bezwen kenbe antre ou menm, pito pataje l avèk yon fi pafwa. E sa fè ou pataje l avè m? Bon, m renmen zanmi fi alò, men se pa. Ah non, lè w nève m bebe, ke di sa w konn ap di m yo lè w di w a lòt fi tou. Non, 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 se konplètman diferan, gen rapò avèk palan avèk yon moun, zanmi avèk yon moun. Donk, m di w m renmen lè m zanmi yon fi. Wè la devan kamera la m ap kenbe B nèt ale, m ap kenbe w. E pa gen anyen w ap di la pou m retire nan videyo m nan. Mwen k ap pòs videyo m, telefòn mwen, mwen k ap pòs li. Ok, ale. Tout, bon m sispann. Ok, anfèt, dèfwa ou konn nan yon amitye, ou konn santi w gen santiman pou moun nan e moun nan konn santi l gen santiman pou ou e youn nan nou toujou pè pou nou avwe lòt lan ke nou renmen l. E pafwa tou se paske nou toujou di, ah, piske m zanmi avèk entèl, m pa kwè m ap ka ansanm avèk li. Men mwen menm mwen jije li nesesè pou renmen avèk yon moun ou zanmi avè l avan. Le pourquoi, lè w zanmi ansanm avèk moun nan, li pa sèlman montre w bon kote ki lakay li. Ou vin konnen ni defo l, ni kalite l, tout mès li yo. Lè konsa, lè nou rantre nan relasyon, l ap pi bon pou w konprann moun nan. Lè moun nan fè yon deriv, la, w ap di w te gentan konnen l. Si moun nan ap ba w manti tou, w ap di w la, ok, sa se yon manti B ap ban mwen. Si moun nan ap ba w verite tou, w ap gentan santi se verite. Ale non. A wi, kite m chome non. Talè, jan w vin di m vant, vant kòmsi ou pral poze m kesyon men ou gentan fè vant mwen ap bouyi, serye. Bebe al nan twalèt. Ki kesyon ou pral poze? Bebe al nan twalèt, al nan twalèt. Sou twa fon, yon pakèt literati. Oh, bebe fò m pale a timoun yo. Ya, sa fè lontan. Ale, pase, pase m kesyon. Men bebe pran plumo l al poudre. Ale. L ap chèche bote cheri. Ale. Ah, wi, jisteman lè w renmen, lè ou zanmi avèk moun nan avan, li pi bon. Li pi bon paske w konnen moun nan. La m konn tout B. Se sa k fè jodi a la m pral eseye wè si m konnen l vre. M pral poze l kesyon, epi B pral reponn. Konbyen minit nou gentan ye la yo? 6 minit. Ou wè? Ba m wè menm. Ok! Ou pap di anyen? Non. Ou pap di anyen? Piga nan mitan je m nan pou di m sa pat ladan l. Tout sa m gen pou m di m ap di yo nan kesyon ou pral poze m yo men. Men si w ap poze yon kesyon tou poze l frè m. Ale non men. Ok. Premye kesyon m pou B. Konbyen kesyon m ap poze w bebe? Se pa. Kantite m vle. Bien sûr. Si l byen fini ou pa. Bon, tout senpleman si w gen kesyon pou poze m, je suis là. Ah, m ap swe. Ti moun fò m ta chita bò kot B pou n wè jan B ap swe. B ap vide dlo la. Non, se di, se di, wi men. Depi w nik leve ou di m vin chita la, nou pa pral poze kesyon. Bon, men se di. Non, non, se pa nan sans sa. Kòmsi, yo, pa fè sa men. Bebe gen kamera la. Gen kamera la. Jenn timoun yo ap tann pou m bo bebe. Gen kamera la ok. Gen kamera la. Wi bo. Gen kamera la. Bo. Ale, pale. Bebe toujou ap jere timoun ba moun. Ya, ale. Ok! M pral poze B, bon m tou prepare vè m. M ap plen l dlo la. Oh bon bon, sa k di m pral ba w manti men. Oh m pa gentan konnen w pral ban m manti. Fò m byen plen l. M ap byen plen l frè m. M ap ba w anpil dlo a la. Anndan vant ou se yon kamyon l pral fè. Non, la timoun, la li pa bon. Paske si w pa poze m kesyon m pako menm kòmanse reponn. Sa gen la, mwen m gentan konnen. M gentan konnen lè w pral ban m manti. Apwoche, mete l la. Plis m ap di sa la, m byen swaf dlo, men m pa bwè dlo frè m, se kesyon m ap poze. Ok, premye kesyon pou B. Kilè mwen m avè w te rankontre? Ha! Men zen an! Men zen an! Ah bon, Men zen an. Non, dat sa tèlman espesyal, m pa vle di l pou moun yo. Wouch! Bebe, m pa gen anyen ki wè tout m la. Ban m di w. Manti l bezwen ban m ban mwen la wi. T'es ma fille, pa vre? Oui, je suis ta fille, je suis ton amour. Sa sipoze rete sekrè. Donk, ann di ke jan yo konn di bagay, bagay maji yo. Kòmsi yon moun ap fè w la chache nan sous ou. Kounya si m al aprè si m al. Bebe tèlman entèlijan! Tande! Woy! M poko janm wè moun entèlijan konsa non. Bebe w ap bwè dlo a? Si m al avwe sa la pandan timoun yo, yo pa konnen gon ti gon fanatik ka sedwi dat nan la epi men yo li fon li fon non j'aime pas ça justement m pa anvi pèdi w menm pou tout ti vis ok paske. Bebe w mèt pèdi m bon m kilè w te rankontre. Non pou sa vle di dakò pèdi m pou yon kesyon? Bebe ou pap pèdi m paske m konnen ou pap pèdi m. Bagay la se mwen ki konn sa m di a ok. Bebe moun pa ka fè nou anyen deja m deja Bebe e dat ou bliye bon m bliye. Non non non. M pa ok ok ok. Bebe sa pa nan chanm lakay. Banm byen. Ok wè fon ti poz video a vin al nan chanm lakay nou aprè. Serye li make la. Ok Serye sa tèlman presye. Bebe pa bay mwen di. Serye sa tèlman presye. Oh. M dezole, poze m yon lòt kesyon souple. Eskize. Bebe men wap wap bwè vè dlo a men wap bwè l wap bwè l wi men wap bwè l. Poze m yon lòt kesyon. Wap bwè l avan, wap bwè l. Ok. M bwè, ou vyole, ou vyole. M pa vyole anyen kesyon ok nou pa t kaz vi prive la. M fè sa se pou nou men. Kiyès ki pral fè nou yon bagay bebe? Ok, sa va. Kiyès ki pral fè nou? Epi tou kisa yo ka fè nou? Bon m te kwè w pa kwè nan bagay sa yo m pa konn kiyès. Piske pa. Oh, non, men tout wi. M pa t reponn li. Tout, non, pa gen bagay sa. Wè, anvan m kòmanse, m poze w kesyon. M di w konsa, poze m kesyon si w pa konprann yon bagay. Non, w ap bwè tout wi. Wi, m ap kanpe jwèt la, bebe, w ap bwè tout. W ap bwè tout, w ap bwè tout, w ap bwè tout, w ap bwè tout. Ann fè yon lojik, bebe. M pa renmen lè w ap pale, ou pale anpil, ou pale anpil. Ban m yon ti espas. M konnen m pale anpil, bebe, w ap di sa. Bebe, ou te mande pou m reponn kesyon, pa vre? Si ke m pa manti, m ap bwè yon vè dlo. Men kounye a, si ke m ap fè yon bagay pou pwoteje nou, jisteman, m bwè dlo. Kòm dlo se lavi, m bwè yon ti, m bwè dlo ladan l. Kòman sa menm? Bebe, pran dlo a, w ap bwè tout, w ap vyole bagay lan. Oh, oh. M pa t janm di konsa nan kesyon m ap poze yo pou sere ti bagay ki, non, m pa t di sa. W ap reponn nòmalman. Bravo cheri. M gentan konnen w t ap bwè sa. Depi nan premye kesyon, ou gentan reponn, ou gentan ban m premye. Wè la. Sa pou ou. Maïka menm. Jésus, Marie Joseph. Ale non men. Ok. Maïka pipi ap kenbe m la. Oh, ou deja pipi sou je. Dezyèm kesyon, timoun. Bebe. Wi. Nan kisa m te ye lè m te di w dakò on est ensemble? Maïka, talè, ki moman sa te ye? Ki mòd kesyon sa? M poze kesyon m vle bebe. Mwen m santi depi nan baz. Ki? Nan kisa? Nan ki moman m te ye lè m te di w m t aksepte ok wi bebe nou ansanm? Nou te a 2 jisteman bebe. Jezi. Men men mande w nan ki moman, m pa t mande w a konbyen moun nou te ye. Ok. Nou te ansanm, se te, je me rappelle bien, se te, bebe, pa bay manti. Non, no mensonge. Paske m ap jistifye m ap fè w bwè dlo a. Se te la, se te la, nou te ansanm epi, de kou, On Paul. Ki moman l te ye bebe? Ki moman? Eske ki sa k te genyen? Ki sa k te genyen? Kounye a m sonje. Ay bebe twòp poul wi fò vè dlo sa bwè. Donk nou te nou te nou te nou te la alò. Te gen dekorasyon la. Ya. Men vwala bebe pat gen anyen non. Bebe pèdi. Moman an se t on fèt te gen fèt se te yon fèt te gen fèt. Fèt ki bò? La se te yon fèt aprè fèt la. Men. Kòmanse bwè sa bwè sa. Ma talè. Bebe bwè sa bwè sa ou di dekorasyon pat gen dekorasyon la. Bebe non wap bwè l wi. Banm di w. E la m pran la wi. Bagay serye wi men. Non kòmsi. Non m pa vle kesyon an poze m tande. Non m pa vle kòmsi se dat yo pa konnen w ap eseye bagay kòmsi w ap eseye poze m yo. Wouch. Wouch. Serye wi. Gade kap pran. E pa frè m ou ye la nan lit lan non m wap poze. Ban m di w serye ou tou pase kòmsi se kòmsi se yon bagay. Men men m konn tout mwen tout kesyon m te gentan prepare kesyon m repons mwen nan tèt mwen. Ok bwè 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 dlo a. Frè m pat gen dekorasyon jou a. 2 2 3 ha tout wi frè m. Jodi a m te plen dlo frè m plen. E wala kò ou tankou wè lè ti kochon fin bwè vant yo gon jan ye kò a. Pa poze m kesyon de Pa poze m kesyon de bagay debi, bagay non. Oh, fò w sonje yo, m pa Non, m pa men bagay pa sa ka rete nan sèl, nan sèl, nan sèl ide. Oh, sa w ap di m la, m Men fwa prèske fini, men. Oh, m pral plen l. M ap poze videyo a, m al plen l. Bwè dlo la cheri. Ok. Kesyon pi rèd. Sa gen la bebe? M pa gen anyen non men wap dlo. Ok, ok, m ap pral ba w ti kesyon fasil. Kèl kontan ke nou ba kesyon rapid. Ok, ant mwen menm ansanm avè w, kiyès ki di lòt je t'aime plis? Mwen menm. Wi. Se bon, men bwè vè dlo. Oh! Non, pa t gen bagay sa non! Pa t gen bagay sa! Oh oh! Non! Non! Maïka. Oh! Depi nan kòmansman, m di w konsa, si gon bagay ou pa konprann, pou di m. Ou pa t poze kesyon non frè m. Bon, bon pil tan pou poze kesyon. Men timoun nan bon lojik lan, depi m reponn kesyon an byen, Maïka sipoze bon. Non! Oh! Oh, enben kòmsi sèl mwen k vini la pou. Sèl ou, lè moman pa w la, lè w rive moman pa w pou poze m kesyon yo, e pa nan videyo sa, nan lòt videyo, w ap ban m sa w ap ban mwen an, m pa konn si se dlo, mwen afè m oh, ah, ah, gad afè m nan la frè m. Ale, kontinye. Mwen la, wè la m ap ba w gen, paske m wè vant ou kòmanse fè dlo. Ou pa bezwen ban m gen non men. Ou pa bezwen ban m gen. E non, antre nou de. Ban m di fanatik yon bagay avan w poze lòt kesyon. Timoun, se pa paske vrèman ke m pa raple m non, men jisteman, gon seri de bagay m pa renmen di alò. Paske A ti prefere bwè dlo. Si yon fi ap gade oubyen yon gason, kòmante, di m konsa ke sa nou panse, èske se pa fi k toujou kenbe dat sa yo? Menm ke gason an kenbe l, nou pa renmen avwe jisteman. E pa vre, depi yo bliye yo pase konsa. Non, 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 pa vre. Serye, fi toujou kenbe dat yo. Gason li menm, li kenbe yo, men li pa fasil avwe yo. Ok, sa se yon bagay ki lakay tout gason menm. Ou konprann? Donk, nou ka raple w sa wi, lè n ap fè yon ti biyografi pou ou, lè n ap fè yon ti biyografi pou raple w, lè pafwa nou nan moman, ok? Men se yon ti jan enjis pou n ap di sa sou entènèt jisteman. Bebe ou twò fò, m ap ba w bizou pou sa. Ou twò fò. Oh! Bon, al di, gade, w ap jwe fim sou mwen la? Non, non. Pou m aktris ou aktè w ap jwe fim sou mwen? Ale, ale. Kontinye. Ok. Antre nou de, kiyès ki plis renmen fè lanmou? Nou de. Nou de. Okòmansman se te mwen menm, men kounye a e nou de. La, tu as gagné. Ok. Maïka, w ap bwè dlo menm. Kòman pou m bwè la? M te, pa t gen bagay sa, pa t gen bagay sa. M swaf dlo. Si m swaf dlo, m ka toujou bwè dlo, men pa t gen bagay sa. Enben ou swaf, ou swaf. Oh! M pa swaf, frè m, m pa swaf, m pa swaf. M pa t janm di m swaf. Travay, Maïka, mesye. M pa swaf. Kite m, ban m poze kesyon toujou. Ok. Ok. Èske w sonje ki moman sa te ye lè w te avwe m ke ou renmen m? Bien sûr. Ok. Donc tu vois. Sa w ap bay li? Non, non, se pa bay m ap bay li alò. Oh oui. Sa se, sa pa gen rapò avèk. Bien sûr, ok, di m ki lè, di m ki moman l te ye. Sous nou jisteman. Rasin nou se jou n te wè, jou n te wè, jou n kòmsi n te renmen. Donk de dat sa yo sipoze rete de bagay ki vrèman. Se kòmsi pati entim de dat sa yo ye menn, ok. Yo sipoze vrèman sekrè e vrèman ti jan tou yo gen yon enpòtans ki ekstrèm, donk se sa. Men yo mèt ban m manti a, ban m manti a kanmenm. Kounya ou di m konsa, ki moman Ki moman sa te ye, lè w te avwe m ou renmen m? Se te nan lapli. Donk, m te tèlman atansyone, m te tèlman, kòman m te kapab di sa, m te tèlman resanti santiman an te plis. Donk, m avwe sa, se pa kòmsi, se kòmsi se santiman k ap pale, se kòmsi sa m resanti a ki soti nan mwen k ap pale, men domaj m p ap ka, m p ap ka dekri l menm, ok. Si lè santiman te anndan w, li te yon bèt, li te yon moun, li te yon, m pa konnen, li te pote yon non, donk jisteman m t ap di w, men se te li k t ap pale, se pa t mwen menm vrèman. Donk se te anba yon lapli, donk sa, ça me faisait du bien. Mèsi. Men kounya sa va. Ok, kounya video a fini. Non! Oh, m pako fini. Ok, bebe. Oui. La, m trè seryez. Ale. Ki dènye fwa w twonpe m? La, pa ban m manti. Ki dènye fwa m twonpe w? Non, men kòman ki dènye fwa m twonpe w la? Wi, ki dènye fwa w twonpe m? Èske m ko twonpe w? Non, non. Deja, bebe, m pa fè yon bagay konsa, serye. Ou pa janm twonpe m? Non. Wi, mwen m pral jistifye. Ou vle m jistifye? Kòman la? Ok, de bagay. Se swa fò m jistifye ou swa Men, mezanmi, ann serye. Si ke m ap, bon, Maïka wè, si lè w tcheke, ou jistifye, e se ok, w ap pran yon vè dlo. Ok. Hein? Non, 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 pa gen bagay nan bagay la. Pa gen sa nan bagay la. Bon, kounya la bebe, si m jistifye m vann ou sou entènèt la. Jistifye kòman? Non. Ah, m twonpe m non. Ok, ale, verifye. M te ka twonpe w vrèman, petèt a menm, men. Petèt a kisa? A menm, jisteman. Se yon bagay, se yon bagay m fè menm. Se yon bagay m fè, donk tu vois. Donk. Ou gen nimewo moun ou menm? Men sou telefòn nan m pa ka pran l. Èske w vle m kòmanse la? M pran nimewo a. Kòmanse? Èske w pa pè? M pa pè non. Èske w vle m site non moun yo tou? Wi. E si m di w l kòmanse pa? Pa egzanp. W ap bay verite wi, Maïka. Wè la a? E pa si m pa anvi fè zen sou entènèt la wi ki fè. Sa pa gen rapò avèk. E se si ou twonpe m avèk yon aktris ki nan sinema? Non, bon, bon, bon. La, bebe kòmanse pran gaz. Bebe kòmanse pran gaz paske l wè m gen verite a nan men. Bon bagay. Gen rapò kòmsi ant pale avèk yon moun. Paske gen anpil fwa, gen bagay ou panse ki pa sa. Sa m panse yo vrè. Se pa bagay m panse non bebe, bagay m wè. Kòmsi, non, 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 non. Video. Kòmsi mwen menm ki nan nivo sa? Li voye video pou ou. Bon wi, yon moun ka voye yon video pou mwen, kòmsi w ap wè, kòmsi gen fanatik ki kwaze. Video pa l, non, video sa se pa fanatik, non, non, oh, non, men w ap pran m pou makak la. W ap pran m pou makak. Bon, m pa wè de kisa w ap pale, se. Ou pa wè de kisa w ap pale? M pral fè w wè de kisa m ap pale. Li voye video. Sa w ap vin fè? Non, serye ou fiste bebe men. Bon, ou konn sa w fè a? Non, ki rapò fiste bebe, non. Ale. Ale. Qu'est-ce que tu as? Ya, se jan m di w lan, pafwa, kòmsi, gen bagay ou ka panse, men an reyalite li pa vrè. Jisteman, gen bagay tou, tankou moun ka voye videyo ban mwen, fanatik, admettons ke dènyèman, gon fanatik ki voye videyo ban mwen, se kòmsi se yon moun li te konnen deja. Li di m, yo sa k ap fèt, bip, li voye yon videyo ban mwen, kote ke li, l ap fè snapchat, l ap fè selfie. Donk, jisteman la, si yon moun kòmsi an amitye avè m pandan w sou telefòn mwen wè sa, konplètman l ap deranje w. Ok men afè di kòmsi m twonpe nan ok. Ok Vle pa vle m. Non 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 ou ka pale. M pa va vile. Mèt non ou pa mèt ou mèt pale serye. Sa di ou konnen ou fidèl. M pè sa m pè m pè sa m sa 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 m fè men. Ok. Ok bee se pa vre, se pa vre. Se pa vre kòman? M tap eseye wè vrèman èske m tap tonbe tonbe aplon. Aplon kòman tonbe aplon an? Se pa vre m pa konnen m pa konnen si l twonpe m dèyè do men m pa m pa vrèman gen kas prèv ke l ap twonpe m. Paske telefòn li m fè sa m vle sou li bon sa pa sa pa jistifye ke m ka kenbe l sou te Paske telefòn nan m fè sa m vle ladan l lan non, paske l ka toujou pale, li siprime, li ka toujou. Ban m di w yon bagay. Lè w ap gad nan videyo a, Maïka fè yon tèt nan fason l di bagay la. Ki siyifi ke gon manti k fèt sou mwen. Gon manti? Wi. Kòman? Genlè gon moun ki fè yon manti sou mwen. Ki vin di m? Wi. Men ou ba ou fè bebe. Non, non, manti bebe. Si m t ap di sa, m t ap di gon moun ki vin di yon bagay, gon moun ki fè yon manti sou mwen, seri. Pa gen moun ki fè manti sou ou. Ya. So, m te jis, m pa vle bagay la twò long non. Bebe, pati kesyon sa, ou vrèman, ou vrèman etranj ladan. Pati kesyon sa, ou vrèman etranj. E pa vre, m te jis bezwen wè. Ok, bebe, kesyon ou twò long. M p ap rete twòp sou kesyon. E, paske l gentan twò long, fò m retire kèk bagay ladan l. Ale. Ok. Talè, a kisa w ap imajine la menm? Pale men, e ou p ap tande men, serye. Avan w te ansanm avè m, Lè w te di m ou pa t gen menaj la. Les choses passées, les choses passées. Bebe kite m. Avan w t ansanm avè m, ou te di m ou pa t gen menaj. Èske ou pa t gen menaj vre? Tout lè n te zanmi. Èske w te fidèl nan sa w t ap di m yo? Bon, se pa, se pa kòmsi. Reponn brèf bebe, n pa anpil tan non. Tande sa m ap di w la non. Jis tande, m p ap pale anpil. M pral fè w brèf. Se lè w di yon moun, nan moman ke w ap koutize yon moun, sa pa gen rapò ansanm avèk fidelite non pou mwen menm. Jisteman, kapab nan moman ke w ap koutize moun sa, imedyatman w genyen l, ou pral yon fason. W ap eksplike moun nan fason ke w pral ye. Men sa pa vle di ke se li w ye egzakteman nan moman ke w ap di l la non. Ok? Ou di moun sa. Bebe pa reponn a kesyon non, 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 Bebe, non, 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 pa bon manti la. Ou te pale de mansonj, ok? E, si gen gason k ap gade videyo a, fi tou. Nan moman ke yon fi ap kotize yon gason, li ka gen mennaj, men li vle ranplase mennaj la. Men l pap janm di w an reyalite ke l gen mennaj. Ok? Kounya la, ok bebe, èske w pa anvi ranplase m? Men non. M ap ranplase w pa ou menm ankò. Rete 2 kesyon pou m fini. Ok bebe, mwen menm avè w kiyès ki pi jalou? Bon. Bebe, mwen menm. Alò, men, le pwoblèm, kesyon sa, yon kesyon ki difisil a reponn paske ou pa janm fin konn kiyès ki pi jalou vre. Imajine mwen avè w. Fè ti bout tèt nou bat ti bout tèt. Jisteman, ou pa janm konn kiyès ki fin jalou vre paske gen nan limit nou pa ko rive menn. Nan ki limit ou poko rive? Kòmsi, gen... Non, non, ok, bebe, mwen menm avè w, konbyen tan nou gen depi n ansanm? Non, bebe, non, m pa renmen kesyon, non, ou pa, ou poze kesyon twò, twò, twò. M pa gen tout tan sa ansanm avèk bebe fini pou l ap di m konsa ou. Kòman sa? Gon limit nou poko rive. Non, lè m di w gon limit nou poko rive a, kòmsi gen de gwo fache, kòmsi gwo bout tonton fache. Ok? Gen de gwo bout tonton bagay kòmsi yo m pako fè. Talè w sot fache avè m. Gen de gwo bout tonton fache, m pale w gwo bout tonton. Ah, ou konn jwenn gwo bout tonton, tonton fache, ou konn fè l lè w ap fè jalouzi. M pa. Ben tèlman jalou. M pa fè jalou anpil. Baba. M pa fè jalou anpil, se vre. Oh! Pou bèl fwa m ta rete konsa, frè, m pa janm pale a pèsonn. Bon, si l te ka retire m nan sinema, l t ap retire m. Ale, vwala. Kounya, konbyen tan n gen ansanm? Kite kesyon sa pou reponn. Non, lè w ap poze m kesyon, nan jou w ap poze m kesyon, w ap poze m kesyon. Bwè dlo a. Non, non bebe, non. Non, mezanmi, ah. Non, ba, bebe, pa. Ou konn sa k fè m pa ko bwè dlo a, paske se te yon kesyon ki te just monte. Pou m te ka jis Ya, m gentan santi sa. Oh, gade, talè m fò bwè dlo a, talè m fò bwè. Ok. M ta m rete yon sèl kesyon, m pa poze w anpil kesyon. E... Yo al gade videyo a wi. Kiyès sa? Kevin. Ale. Ok. Ba kesyon m poze la. Ale, Paul. Oh, pa wè kesyon? Ebyen, la vidéo est terminée. Donk, videyo a fini, mezanmi. Videyo a pa fini, m gon dènye kesyon pou B. Kesyon sa, wouch timoun gon moun k ap frape pòt la. E, talè! Yon dènye kesyon ap poze pou. Oh, se la se sot pou mwen poze sa, wi. Kite, kite, non, men, ale. Ya, ale, mezanmi, videyo a fini. Videyo a pa fini. Videyo a pa. Ki dènye fwa ou tante twonpe m? Ou tante. Èske konn gen tante twonpe bebe? Wi, tankou ou konn nan espas epi ou tèlman wè bèl ti grenn bagay, you know, epi ou di kèt. Ou santi w ta twonpe m, ou tante m, ou pa twonpe m, men ou tante twonpe m, oswa ekri avèk yon fanatik, bagay. Bon, mwen pa fè wòl mwen. Talè! Bon, jeneralman. Men mwen reponn brèf, brèf. M pa janm tante twonpe w, serye. Paske tout sa m te kapab jwenn nan moun, mwen jwenn tout pou mwen menm. Jezi, èske se pou fim B fè sou mwen? Se pa fim bebe, gade, ou bèl timoun. Bèl, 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 bèl black kòm. Pral douko fanmi. Bèl. Pral douko lòt semèn la, m pral douko. Sa vle di ki sa menm ki pral. Anfèt, m ka wè yon moun epi m gade l yon fason. Men w tante, ou tante, ou tante avèk zye w. Ya, bon, si e tante avèk zye m. Non, ou pa dwe tante menm. Kòmsi reta zye m tou kale. Wi. Tou fèmen. E di w pa janm tante twonpe m? Non. Ok, la vidéo est terminée. Merci paske w te pran tan pou te gade videyo a. Mwen envite nou toujou abòne avèk chanèl mwen an. Aktive ti klòch de notifikasyon pou pa rate youn nan videyo mwen m ap gen pou fè yo. Obliye pa di yo sa ke w ap. W ap lage La Haine bientôt, donk tu vois. Ah wi, byento nou pral wè Maïka k pral fè koze nan La Haine, menm avèk B. Pral gen gwo bagay vizyèl. Yo, bagay Hollywood. Bagay timoun pa gade. Ap gen bagay timoun pa ka gade. Mwen avèk B pral fè koze. Rete tann La Haine, n ap vini tout feu, tout flamme. So, c'est un plaisir, guys. Love you.